Kale se yon mouvman Bwa Kale ki lanse pa pèp la, ki mete ansanm avèk lapolis pou dechouke nèg avèk zam. Nou menm antanke Jenèf, nou pa pè inisyativ sa? E pandan w poze m kesyon sa, avan m pale de Bwa Kale an, e m pral fè yon diferans pou ou menm antanke jounalis ant gwoup ame e gang ame. E m ta renmen chak grenn moun ki pral gad videyo sa konn sa. E Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye manyen youn manyen tout se yon gwoup ame. Lè w se yon gwoup ame ou gen ideyoloji, ou gen vizyon. Ki vizyon Jenèf pou peyi sa? Se wè yon Ayiti ki pa gen kidnaping, yon Ayiti san kadejak, yon Ayiti kote ki gen travay, yon Ayiti kote ke jenn fanm a jenn gason ka al travay, yon Ayiti kote ke gen bon lekòl primè, yon Ayiti kote ki gen bon jan lekòl pwofesyonèl, bon jan inivèsite. Vizyon nou pou Ayiti sa, se yon Ayiti ki gen bon jan lopital. Se sa nou menm antanke gwoup ame ki gen vizyon e ke nou gen pou Ayiti a. Gang ame a pa gen okenn vizyon. Gang ame a tout sa k nan tèt li se fè lajan, se vyole moun, touye moun. E m pral pwofite, avan m reponn kesyon Bwa Kale a, e nan Bwa Kale a m ap fè ti rale sa pou nou konprann li. M ap raple pou pèp ayisyen ki moun ki fè pati de G9. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, anba Dèlma. André Siska, Site Solèy. Matyas, Boston, Site Solèy. Mak, Lasalin. Krisla, nan Tibwa. Djouma, Simon Pele. Chen Mechan, Laplèn. Alcindor, Pyè 6, Obama, Ti Gason, Tè Nwa, e Jan Gadi, ri Sen Maten. E gen alye ankò nou genyen pou rezon estratejik nou pa site non yo. Gwoup kote k ap fè kidnaping yo, nou menm, n a chwazi n a site non nou, non yo pou kont nou. Men non moun mwen sot site la yo, nou menm pèp la, n a di èske nan zòn sa yo gen kidnaping, èske nan zòn sa yo gen kote y ap fè kadejak sou moun. Kounye a pou m reponn kesyon Bwa Kale a, Bwa Kale a se yon mouvman l ye. Se menm jan an 1804, pèp la te di nou fatige a esklavaj. Epi pèp la te revòlte. Nou te revòlte, nou te di nou p ap viv nan esklavaj ankò. Epi nou te pran lèzam, epi pou nou te libere tèt nou. An 1986, pèp la bouke avèk diktati Divalye an. Pèp la deside e ke l ap leve kanpe. Li goumen kont makout e ke pou li pran endepandans li. Jodi an, e pèp lan dechouke diktati ki te sou makout lan. Mentenan, an 2023, nou gon fenomèn kidnaping, kot nèg ap kidnape moun, e yo kidnape tout kalite moun, yo kidnape pè, pastè, enjenyè, doktè, tout moun nèt pa epanye. Y ap vyole fanm nan figi papa, nan figi manman, nan figi pitit. Jodi a, pèp sa a di l fatige a kidnaping, epi pèp la lanse mouvman Bwa Kale. Kontrèman a sa seri de jounalis ap eseye fè, kontrèman a sa seri de politisyen ap eseye fè, kontrèman a sa seri de moun nan medya tradisyonèl ap eseye fè pou yo lye mouvman Bwa Kale a avèk G9. G9, Fòs Revolisyonè, G9 an fanmi e alye, mwen youn mwen tout pa gen anyen pou l wè a Bwa Kale. Se on mouvman, on pèp ki fatige ki di non! M bouke a kidnaping, m bouke a kadejak, epi pèp la pran lari. Se sa k Bwa Kale a. Kounye a nou menm nan Fòs Revolisyonè G9 an fanmi e alye, mwen youn mwen tout, nou pa gen pou nou gen pwoblèm avèk Bwa Kale a. Rezon, èske n konn fè kidnaping? Èske nan zòn nou yo n ap fè kadejak sou moun? Sa vle di pèp la rete kont bagay sa pèp la ap goumen. Sa vle di nou menm antanke nasyonalis, antanke moun ki renmen peyi, nou pa gen pou nou. Dayè wè mayo a endike l. Hein? Drapo n se fyète n, yon lòt Ayiti san kidnaping. Nou menm tou nou bouke a kidnaping nan paske n pa konn kilè y ap pran fanmi nou. Nou pa valè zanmi nou ki kidnape, valè fanmi e zanmi nou ki kidnape. Jodi a nou menm, nou pa ka gen pwoblèm avèk Bwa Kale a. Sèlman n ap mande pèp la lè l ap bay Bwa Kale, evite domaj kolatero. Men si domaj kolatero a rive, nou pa gen anyen nou ka fè kont sa. Sa se pèp la. Pèp la di l bouke a kidnaping. Kounye a moun ki pa vle pèp la lanse mouvman Bwa Kale a, asavwa Premye Minis Ariel Henry, ki se yon enkonpetan, ki p ap regle anyen, e André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère. Si kounye a, si n pa vle pèp la bay moun Bwa Kale kounye a, bay pèp la sekirite. Anpeche vagabon kidnape yo, anpeche vagabon vyole madanm, pitit, kouzin, matant yo, epi w ap wè pèp la kanpe sou Bwa Kale. Se yon pèp ki ap bay tèt li jistis paske pa gen Leta pou ki ba l jistis. Nou menm nan Fòs Revolisyonè nou pa gen pwoblèm ak Bwa Kale. N ap di pèp la kenbe Bwa Kale l tout tan paske Bwa Kale ap bay rezilta pou li. Ou pa chanje yon ekip k ap gen Bwa Kale tout tan. Tout oditè, oditris ki pral gade videyo sa, n ap salye tout entènot yo, n ap salye pèp ayisyen an jeneral, n ap salye moun Akayè jodi a ki, jodi a nan istwa nou kòm pèp, e 18 me reprezante yon pakèt bagay pou nou. An 18 me 1803, 18 me 2023, e se yon seri de dat ki enpòtan kote ke drapo sa e ke zansèt nou yo ta pral ba nou l kòm eritaj, kòm yon fyète. Men se domaj, de 1803 a 2023, e jodi a peyi a twouve l nan yon sitiyasyon kawotik, kote ke nou gen enstabilite, kote ke nou pa ka manje, kote ke pitit nou pa ka al lekòl, kote ke n ap viv nan yon ensekirite, e kidnaping tout kote, nèg k ap mache pran teritwa, e vyole pitit moun, vyole fanm, e jodi a nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Men sa pa anpeche, antan nou menm antanke pèp, nou menm antanke nasyonalis, antanke moun ki renmen peyi an, sa pa anpeche ke jodi an, 18 me 2023, nou chwazi fete l nan fason pa nou. Gen moun ki te ka di bon, nan eta peyi a ye la pa gen fèt. Se pa vre. Nou se yon gran pèp e nou abitye soufri, nou konn soufri, men chak fwa nou soufri, nou tonbe, nou toujou leve. E 18 me vle di yon pakèt bagay pou nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Se yon gwo jou nan istwa nou kòm pèp e nou fyè de drapo sa ke zansèt nou yo te mouri kite pou nou e kòm eritaj. Antouka, sa w sot tande a la, Babekyou apiye mouvman Bwa Kale a rèd rèd wi la. Si mesye sa yo, yo vote mouvman Bwa Kale a, e yon lòt moun menm, se pi mal. Antouka, pa gen pwoblèm non, m ap envite w gade videyo toujou wi, paske nan Okap la, gen yon dam ta sanble ki te vole pran Ariel Henry. M ap envite w gade videyo a e koute kèk pawòl ki t ap di nan moman sa. Fò m pale. Se nan mache ke m te ye. Epi m aprann ke nan jan de kondisyon nou wè m reprezante, an teni m reprezante, m te nan mache. Lè m aprann ke, lè m aprann ke yo di m, swadizan premye minis Ariel Henry te Okap. Pèp la kanpe, bwa kwaze. Pèp la ap gade nèg yo ki gen gwo palto, k ap chante bèl mès pou yo, nan nenpòt kondisyon. Ke mwen menm, yo mande m pou m ale lekòl, m ale lekòl. Yo mande m pou m fè tout sa sosyete a mande m fè, malgre kondisyon peyi a, m reziste, m eseye kenbe, pou m ka gen yon men pwòp. Antanke pitit malere, nèg yo detwi m, nèg yo marjinalize m. Jodi a, gen ti Ayisyen tèt grenn menm jan avè m, ki p ap gen figi pou yo kanpe pou yo di nèg yo non, nou pa sipoze detwi peyi a nan kondisyon sa. Yo p ap kapab. Men mwen menm, m pa gen vi ki rete pou mwen ankò. Lè nèg yo malad, lè nèg yo malad, nèg yo ale lopital aletranje. M pa gen lopital, m pa gen sekirite, m pa gen lasante. Nèg yo fini ak avni m menm lè m ap eseye kanpe. Yo bezwen yon moun tankou m ki pou gade yo nan je, ki pou di nèg yo non. Gen ti polisye jodi a la nan peyi Dayiti k ap eseye pouse m pou m pa rantre nan katedral du Roi Henri Christophe ke m se pitit Okap. Men sèl sa m ap di polisye yo, jodi a, batay la se pou yo, batay la se pou mwen menm tou. Paske nèg sa yo, se ti pèp nwa tèt grenn, menm jan avè m ke yo ye. Se nan mas la yo ye. Lè pou ensekirite a vale yo, ensekirite a vale yo trè rapid. Men yo bliye si yo gen konfrè ki konn pase anpil move moman nan menm sistèm sa. Nèg yo pa gen dwa pou yo manyen m paske m se fanm. M pa gen fòs pou m goumen ak nèg sa yo. Men sèl sa m ap di nèg yo, nou p ap ka detwi peyi a. Paske peyi a, gen Ayisyen ki vle rete nan peyi a, se la m genyen. M pa gen lajan pouvwa pou m vòlè. M pa gen kote pou m foure men m. Se ti bout tè Desalin te goumen pou mwen an, se la pou m rete an bon patriyòt. E nenpòt sa k ap vini, m sipoze M sipoze rete la. Pa gen lavi pou nou ankò. N ap fini. Pa gen lavi pou nou ankò. Peyi a fini. E nèg yo bezwen yon moun ki pou krache yo tout verite nan machwè yo. Nèg yo mechan. Ok. Men yon pwen m ap fè pase. Men yon pwen m ap fè pase. Men yon pwen m ap fè pase. Si nèg yo di yo pa konnen kòman ensekirite fè blayi nan peyi a konsa, èske se si nou ye? Èske se mwen menm ki rantre zam sa yo nan peyi a pou anpeche m viv nan peyi a? nan vi pa m, mwen menm antanke pitit pèp la, m te vwayaje deja? Èske m gen mwayen pou sa? M pa menm gen 1000 goud pou m siviv. Poukisa tout zam sa yo ap blayi sou peyi a? Epi nou mande jistis pou peyi a. Nou di nou pa vle jan de dirijan sa yo ki mete mabou de souf. Nou pa ka manje yon grenn diri. Nou wè Moïse Jean Charles va mobilize, Moïse Jean Charles va mobilize kont premye minis lan ki vini Okap la. Mwen menm, m mande. Tout nèt te vòlè, tout nèt! Pa gen Se jan de politisyen pouri sa yo ki fini ak peyi a. Nou pa diy pou n ap mete palto. Nou retire palto a ki revyen de dwa antanke bon pitit pèp la. Antanke bon moun ki ka defann peyi m. Nou retire palto a sou mwen. Nou mete l sou nou antanke mafya. Antanke anvayisè. Antanke bandi esklav a Petyon nan lakou Pòtoprens. E lakou Pòtoprens jodi a reprezante yon abominasyon, yon lanfè pou peyi Dayiti. E se menm nèg sa yo ki alatèt de sa. Men se malere lè nou inosan nan kondisyon parèy. Kòman fè nou inosan nan eta sa? Kiyès ki mete peyi a nan kondisyon sa? Èske se mwen menm? Èske se pèp la? Jiska prezan, nou pa ka janm jwenn repons. Men dènye fwa, PM Ariel, swadizan PM Ariel Henry t ap pale, se sa k te plis enève m nan kesyon m pa t deside de pale de peyi. Men, PM nan enève m nan dènye deklarasyon m t ap gade an liy PM nan te fè, kote PM nan vin di m konsa ke piga nou, piga nou, piga nou, piga nou gade konpòteman lòt moun genyen vizavi de nou ki pou fè n fè jwèt bosal. Kisa w di nou? Ou di nou konsa ke nou oblije rete goumen e viktim de tout sa k ap tann nou paske nou menm antanke chyen, se sa nou merite? Èske nou pa gen dwa pou lè yon moun foure dwèt nan je nou pou nou leve tèt kanpe? An bon marijàn, an bon Catherine Flo pou nou gade moun nan je? Èske nou pa gen dwa sa tou? Anben nou di nèg yo, peyi a se pou nou peyi a ye, e nou p ap fou pa. E nou gen dwa plonje nan je nèg sa yo pou nou di nèg sa yo nou rekonèt yo e nou konnen trè byen kiyès nèg sa yo nan la repiblik. Sonje di nou maltrete, nou marjinalize, nou detwi anpil. Polisye yo pa gen dwa pouse m. Paske m son moun menm jan avè w. Polisye yo son fanm m reprezante. Nou sipoze ban m pwoteksyon paske m se fanm. M son jèn fi ki poko menm ateri nan 30 an. Men malerezman, nou menm antanke politisyen peyi Dayiti, nou fini ak avni m. Nou fini ak avni anpil jèn fi, anpil jèn gason ki pa gen menm kouraj sa, ki ase sanwont ki pa vin kanpe la pou yo pale. Mwen menm m gen dwa pale. M rekonèt lè nou detwi m. M rekonèt lè nou fè m pase mizè. M pa gen Biden pou m ale. M pa gen Sendomeng pou m ale. Se Okap m ye. M ale lekòl. M fè inivèsite. Jodi a, nou redwi m an ti machann ji. Nou redwi m an ti machann manje. E menm lè m envesti, menm lè m envesti, m pa rantre kòb la. Paske nou detwi peyi a tout jan. E nou detwi moun tou. Nou dwe gen moun jodi a la ki pou rantre dwèt nan je nou, ki pou di nou, se yon bann frekan nou ye, se yon bann vòlè nèg ak vès nou ye. Nou pa moun. Retire vès la sou nou bann sansal. Pou nou bann mete vès la. Paske vès la se pou mwen menm li ye. Kalamite, Ariel fin fè batay nan depatman nan, Ariel fin fè kidnapin nan depatman nan, nou pa pran sa nan men Ariel. M fon poze sou sa e nenpòt lè m ap gen pou m tounen. Paske batay la, se batay m antanke Ayisyèn. Se batay a tout Ayisyen ki reprezante la jodi.